Salut, bonjour, mwen kontan avèk nou ankò yon lòt fwa pou n kapab pale de yon sijè ke mwen espere ap kapab ede w nan lavi w. Men avan, m ap mande nou si n poko fè sa pou n ale e pou nou abone a chèn nan pou n resevwa yon notifikasyon chak fwa ke nou mete yon nouvo videyo sou chèn nan. Jodi a nou pral pale de fon dirjans. Kisa l ye e a kisa l sèvi? Èske sa rive nou deja ke nou oblije fè yon gwo depans e ke nou pa t menm prevwa depans sa a? Èske lè sa a nou te prè pou depans lan? Oubyen èske n swete ke n te prè pou depans lan? Èske n santi ke nou te gen dwa prepare nou pou yon depans konsa? Oubyen èske nou santi ke nou te pri o depouvu epi n te swete ke n te gen yon fason ke n te kapab gen kòb sa a pou nou kapab te depanse l? Donk se pou sa ke jodi a nou pral pale de fon dirjans e nou pral eseye montre w kòman li enpòtan pou ke ou genyen yon fon dirjans. Yon fon dirjans se yon fon ke ou mete de kote, se yon fon ke ou mete disponib si ou ta genyen yon ka enprevi, yon gwo depans pou fè ke ou pa t prevwa, si w ta pèdi travay ou, si w ta malad epi ou pa ka al travay, men ou konnen ke ou kapab pran swen fanmiy ou pandan peryòd sa kote ke bagay yo enpe difisil. Konbyen kòb èske mwen dwe genyen nan fon dirjans lan? Se kesyon sa ke plizyè moun poze tèt yo. Nòmalman, ekspè finansye yo, moun ki ap bay konsèy sou finans, yo sigjere ke ou kenbe 3 a 6 mwa de salè nan yon fon dirjans oka ou ou ta pèdi travay ou, oka ou ou gen yon enprevi kèlkonk ki prezante l, pou ke ou kapab fè fas a nesesite sa yo, pou ke ou kapab fè fas a depans ke w ap genyen pou fè, paske menm si w pa al travay, menm si ou aksidante, ou malad, ou pa al travay, ou dwe kanmenm kontinye fè depans, ou sipoze kontinye peye kay, achte manje, eksetera. Donk, yo sigjere ke w genyen 3 a 6 mwa de salè kèlke pa, stoke kèlke pa, kòm fon dirjans, oka ou ta vin gon pwoblèm. Mentnan, kijan èske w ap detèmine fon dirjans? Kòman w ap detèmine 3 a 6 mwa de salè la? Sa w ap gade, w ap pran tout depans ou yo, w ap gade konbyen ou peye pou lwaye oubyen ipotèk ou, konbyen w peye pou manje, konbyen w peye pou, pa mwa, en, mansyèlman, konbyen sa yo koute, epi ou adisyone tout bagay pou gade, ou wè ke se tan li ye pa mwa, ou miltipliye pa 3, ou miltipliye pa 6, epi ou konnen ke, ok, kantite sa, kantite kòb sa, se kòb sa ke m ap mete de kote pou si mwen gon pwoblèm, pou ke mwen kapab reponn a pwoblèm nan san m pa bezwen, paske li pa fasil, nan tan ke n ap viv la, li pa fasil pou jwenn yon moun pral lonje, moun nan gen dwa prete w yon kòb, men li p ap ka sibveni a bezwen w pandan 6 mwa si w poko jwenn yon travay, pandan 3 mwa si w poko jwenn yon travay. Donk se sa ki fè ke li mye pou ou menm ou deja prevwa ke si ou gon pwoblèm, ou konnen kijan w pral rezoud li. Ou pa konte sou moun, paske se pa tout tan ke lòt moun kapab ede w. Moun nan gen dwa ede w yon fwa avèk yon pwoblèm, men p ap ka pran ou menm avèk fanmiy ou sou do l pandan 3 mwa. Donk ou wè ke l pa posib. Kilè ke m kapab itilize fon dirjans lan? Gen moun, si yo gen fon dirjans lan la, yo wè kòb la chita la p ap fè anyen, li gen dwa tante yo pou yo kapab ale pran kòb la, ale an vakans, oubyen ale mete l sou yon, kòm depozit sou yon kay, oubyen achte yon nouvo machin. Si l gade l wè fon dirjans lan chita la, l p ap fè anyen. Men, donk, pou ke sa pa rive, pou ke w pa depanse kòb fon dirjans lan, donk, sa w gen dwa fè, se ke ou gen dwa mete, tou mete ki jan de depans ki kapab fèt sou li. Petèt ke ou gen dwa mete, se yon kòb ke w ap itilize an ka de chomaj, oubyen se yon kòb w ap itilize an ka ke gen yon katastwòf natirèl ki afekte kay ou, pou w kapab repare kay la, oka ou frijidè w tonbe an pàn sibitman, l pa ka repare, epi se achte pou achte yon lòt, ou machin a lave w, sechez ou, jan de bagay sa yo. Jan de bagay sa yo se des urgences yo ye, paske otomatikman ke frijidè w tonbe an pàn, li tounen yon ijans paske fòk ou gen kote pou stoke manje w. Donk se w ap mete ke se pou jan de depans sa yo ke fon dijans lan ye. Ou pa pral pran l pou w kapab al gaspiye l, al vilipande l paske se pa yon kòb ke w mete la pou lwazi, men se yon kòb ou mete la oka ou gon ijans. Epi, ou dwe etabli yon plan daksyon, kankou tout bagay, kankou tout lè fwa ke ou gon objektif ke ou vle atenn, ou dwe deja mete de estrateji an plas pou ke ou kapab atenn objektif sa. Donk, sa ou kapab fè avèk kont, avèk fon dijans lan, ou kapab ouvri yon kont labank kote ke ou pa gen aksè a kont sa a sou kat de debi w. Sa vle di ke ou p ap tante pou itilize kòb la si ou p ap tante pou itilize kòb sa a, paske ou konnen ke kòb sa a li rezève pou yon bagay espesifik, pou ijans. Jan non l di an, se pou ijans. Donk, ou gen dwa osi, kòm ou konnen ke kounye a tout bagay kapab fèt elektwonikman, ou kapab fè yon fason pou ke transfè yo, yo fèt dirèkteman jou ke w ap touche a, transfè yo fèt dirèkteman, y ale nan kont sa. Konsa ou pa menm gentan wè kòb la, ou deja, paske ou konnen ke kòb sa li transfere otomatikman sou kont fon dijans lan. Epi yon lòt kesyon ke moun konn poze, èske fòk mwen epanye oubyen èske fòk mwen peye dèt mwen? Èske fòk mwen epanye oubyen èske fòk mwen peye dèt mwen? Li trè enpòtan pou ke ou kapab peye dèt ou, si w gen yon pakèt enterè w ap peye sou dèt la. Men, sa pa vle di ke ou pa dwe epanye non pli. Donk, meyè bagay la se ke ou jwenn yon fason pou e kapab ekilibre ant peye dèt lan avèk epanye a, paske tou lè de enpòtan. Donk, se ou menm ki pral chwazi kijan ke ou pral fè pou ke ou kapab jwenn balans sa a nan sitiyasyon finansyè sa a. Donk, twouve lekilib se sa ki mye pou ke a la fen de la journée, si ou gen yon ijans, ou pa pral eseye kase tèt ou pou wè ki kote ou ka jwenn sa a, oubyen ou pa bezwen al prete ankò, fè plis dèt pou ke ou kapab rezoud pwoblèm nan. Donk, ou deja eseye rezoud pwoblèm nan a la baz, ou deja prevwa ke kapab genyen de sitiyasyon kote ke ou dwe fè de depans enprevi, donk ou te deja prevwa sa, donk se pou sa ke ou te mete kòb sa de kote. An konklizyon, menm si ou pa wè enpòtans fon dijans lan kounye a, paske nòmalman toutan ou poko nan yon ka ou pa wè enpòtans mete kòb de kote paske ou pa viv yon sitiyasyon kote ke ou dwe fè yon gwo depans enprevi, men lenpòtan se ke li mye pou ke ou kapab mete de kote kounye a ke ou gen posiblite pou fè l, paske a la fen de la journée ou pa ka vrèman konte sou moun, ou pa ka konte sou fanmi, ou pa ka konte sou zanmi, ou pa ka konte sou gouvèneman, ou pa ka konte sou asirans yo, e ou dwe konte sou ou menm pou ke ou konnen ke ok, sa w ap travay, ou gen kòb lan ke w ap fè, ou mete kòb la de kote pou ke lè yon sitiyasyon rive devan w, ou konnen kisa pou w fè. M ap mete fen a emisyon an la, epi mwen swete ke nou kapab rankontre ankò yon lòt fwa pou yon lòt sijè. À bientôt.